E non pa m se Nolys Sadrac e mwen se pòtpawòl kolektif la. Jodi a, se yon plezi pou nou menm pèp Kwadèboukè pou nou vin fè yon netwayaj nan tout komin nan, nan tout distriksyon kominal la, kote ke nou wè se yon komin ki abandone. Lefèt nou antanke pitit zòn nan, nou regwoupe tout sitwayen anndan komin nan, tankou pwofesè, direktè lekòl, oungan, pastè, elatriye, matant Sara, bayako, nou elèv lekòl, tout nèt, nou regwoupe yo ansanm avèk plizyè òganizasyon, nou fòme sosyete sivil la de long dat. Sa pèmèt ke nou fasilite anpil sitwayen reprann konfyans pou yo tounen lakay yo. E nou mande osi pou moun k ap viv nan dyaspora yo tou, ki gen kay yo ki abandone anndan komin Kwadèboukè, pou dyaspora yo tou retounen vin viv, vin konstwi sa ki revyen yo de dwa. E nou toujou swete pou enterè dyaspora yo menm pou l pwoteje. Defèt, nou lanse yon kri dalam avèk tout moun k ap viv anndan komin Kwadèboukè pou yo retwouve kolektif la, pou ke a lokazyon de 18 me a, pou ke nou kapab dote peyi a, espesyalman komin Kwadèboukè, de yon lòt fason pou komin nan kapab pwòp. Donk, netwayaj sa nou kòmanse jodi a, n ap fè li nan tout seksyon kominal, n ap fè l sou tout teritwa Kwadèboukè pou ke nou rann komin nan pwòp e pou komin nan kapab tounen jan l te ye otrefwa. Prezans mwen vle di, mwen menm pitit Kwadèboukè, sitou m soti nan zòn Kanaran ki se yon gwo moso nan Kwadèboukè. Prezans mwen vle di m pote apui m antanke manm ki nan kolektif lan, kolektif sosyete sivil Kwadèboukè a, kote nou di nou angaje, n ap pran desten n, n ap met men paske Kwadèboukè pa ka peri. Gwo moso sa a ke peyi a konnen, ke peyi a genyen, a tout resous, a tout resous imèn, ekonomik ke l gen yo, yo pa ka pèdi. Mwen vini pou m pote patisipasyon pa m, pou m mete men pa m, m bay fòs pa mwen nan aktivite, bèl aktivite sa ki se pou sove peyi nou, pou sove zòn nou, komin nou Kwadèboukè, ki se yon komin ke nou atache anpil avè l antanke pitit Kwadèboukè. Maten an mwen salye laprès pale, ekri, televize, medya an liy yo. Prezans mwen maten an vle di yon pakèt bagay. Malgre nou ka remake ke vwa pa bon, men m siyen ke fò m la kanmenm pou m ka pèmèt ke moun k ap viv nan seksyon, nan komin Kwadèboukè, kapab santi ke yo pa pou kont yo. Paske antanke pitit Kwadèboukè, nou di ke fòk Kwadèboukè reviv. E an prelid de drapo ke nou gen la, byen ke drapo a se yon drapo ki pase anba pye, men fòk ke nou wè kòman nou ka remonte drapo a pi wo. E se l'une des raisons ki pèmèt ke nan non kolektif, sosyete de kolektif Kwadèboukè, nou la pou nou kapab di 10 seksyon kominal Kwadèboukè a, ke yo pa pou kont yo. E nou di, dans l'ensemble, depi nou met tèt nou ansanm, nou ka fè anpil mirak. Se paske pa gen dyalòg, depi gen dyalòg e kominikasyon, m panse ke nou ka fè anpil bagay, e se l'une des raisons ki pèmèt ke nou la nan non kolektif la, pou nou kapab pèmèt ke moun Kwadèboukè, e poukwa pa m ta di peyi Dayiti dans l'ensemble, ke si yo fè sa ke n ap fè la, kote yo ap di zòn cho, kote y ap di zòn de non dwa yo, m panse ke depi se kote ki gen moun, ebyen gen lavi. Piske nou la nan kolektif la, n ap pale nan non kolektif la, men n ap pale pou pèp ayisyen an tou, paske se pèp ayisyen an ki gen pwoblèm, se Ayiti ki gen pwoblèm. Si Ayiti gen pwoblèm, ebyen nou vle nan non kolektif la pou nou fè santi ke pèp ayisyen an pa bezwen pè, lòske yo met tèt yo ansanm, ebyen nou ka fè anpil bagay. Alò, mwen se Fanò Fanila, mwen se sekretè egzekitif kolektif lan. Prezans mwen vle di ke nou konnen 18 me se fèt drapo a, nou vini antanke sitwayen, sitwayèn, w ap wè gen plizyè gwoup moun ansanm avè nou. Nou jis vin fè yon netwayaj paske zòn nan vrèman sal, tankou lè w ap gade plas lan, w ap gade tout bò meri an. Nou te vin fè yon netwayaj ansanm pou nou te kapab prepare pou 18 me k ap vini an. Byenke kilti sa nou pèdi li, men nou vle retounen avè l nan komin nan ankò pandan ke n ap fè efò pou n retounen avèk sa nou te pèdi deja yo.